Èske sa se pa yon dezòd? Èske sa se pa yon derespektan? Èske sa se pa yon ensilt pou la kwa de Kris? Pou yon lidè rankontre yon moun tou gran, tou edike, se pa manje w ki grandi moun nan, se pa kòb ou ki te peye lekòl pou fè edikasyon moun nan, epi moun nan sèlman vin mache nan yon ministè kote w ap dirije, epi w kanpe w dirije moun nan kòmsi se timoun ki ret avè w. Ou derespekte moun nan jan w vle, ou pale sou li jan w vle, ou trete moun nan kòmsi se chen ki ret nan lakou w. Èske sa se pa yon ensilt li ye pou la kwa de Kris? Men kisa sa ye? Men jiskilè ap gen respè anndan legliz jounen jodi a? Jiskilè? Lidè a pa bèl kanpe l di w, si entèl de Dye vre, fòk ke entèl jwenn avè m. Si entèl de Dye, fòk ke li fè pati ekip mwen. Si entèl de Dye, fòk ke li nan sen m. Si entèl de Dye, li pa ka pa jwenn mwen, li pa ka pa jwenn avè m. Si entèl de Dye, li pa ka pa envite m vin preche nan legliz li. Men, èske sa se levanjil? Jezi t ap fè anpil mirak. Disip yo wè yon nonm ki t ap fè mirak tou. Y al kot Jezi, yo di Jezi, men, ki sa k ap pase? Men nou wè yon nonm k ap fè menm bak avè w, k ap fè menm travay avè w. Jezi di, O, nan ki sa w wè l ap fè? Yo di, nou wè l ap chase demon. Jezi di, nan non ki moun ou wè l ap chase demon yo? Yo di Jezi, nan non w. Li di, ebyen, tout moun ki pa kont mwen, se pou mwen yo ye. Tout moun ki pa kont Jezi, se pou li yo ye. Men ou menm si yon moun pa anba fal ou, si yon moun pa rantre l anba w, se kòmsi moun nan pa t janm kretyen. Hein, si moun nan pa fè pati gwoup pa w, moun nan pa kretyen. Antouka.